bonsoir à toutes mes amis, kòman nou ye? Jodi an nou pral pale sou mantalite sosyal. Kisa ki mantalite sosyal? Yon moun ki gen yon mantalite sosyal, yo souvan rele moun sa sosyalis. Pa vre? Se yon moun ki toujou renmen moun bò kote l. Li toujou ap wè ke souvan l ap fè fèt, l ap fè get together, li gen moun lakay li, li renmen host, li renmen fè manje, envite moun. Le plus souvent w ap wè ke moun sa pa janm gen pwoblèm fè zanmi. Li toujou gen zanmi, nenpòt kote l rive, moun sa, yon moun ki gen yon mantalite sosyal, ki sosyalis, w ap wè moun sa nenpòt kote l rive, nenpòt peyi ke l ta rive, l p ap janm gen pwoblèm paske li renmen fè zanmi, li renmen pale avèk moun, li renmen lòt kilti, li renmen aprann de moun. Sa se yon moun ki sosyalis. W ap wè moun sa gen zanmi tout kote, tout kote. Ou gen dwa wè ke l Ayiti, li gen zanmi isit, li gen zanmi a Paris, li gen zanmi Chili, li gen zanmi tout kote du monde paske moun sa li sosyalis. Li renmen pale, li renmen pataje des idées, li renmen moun bò lakay li, li renmen moun bò kote l. Yon moun ki sosyalis gen 4 avantaj lakay li. Premye an, w ap wè ke li pa gen pwoblèm pou l fè zanmi oubyen konstwi yon relasyon. Dezyèm nan, konpetans an kominikasyon l pafè, paske l toujou ap fè pratik. Twazyèm avantaj ke moun sa genyen, se ke li pa janm gen pwoblèm nan nenpòt kèl sitiyasyon sosyal ke li twouve l. Li p ap janm gen pwoblèm paske li abitye. Katriyèm avantaj ke moun sa genyen, li toujou gen zanmi, li toujou gen fanmi, kolèg, eksetera bò kote l. So, se yon moun ou kapab di ki toujou lan anbyans, li toujou ap ri, li toujou ap fè bòn choz lakay li. Yon moun ki sosyalis gen 2 dezavantaj lakay. Premye dezavantaj li se, li ka toujou konte sou moun pou happiness li. Pou l kontan, li ta renmen wè moun bò kote l. Dezyèm dezavantaj ke moun sa genyen, ou ka wè lakay li ke l toujou pè sa moun panse de li. Paske li sitèlman gen zanmi, li sitèlman gen moun bò kote l, so si entèl panse yon bagay mal de li, ou kapab wè ke sa deranje l paske se sa l renmen. Ou konprann? Li renmen wè moun bò kote l, li renmen, you know, fè fèt, li renmen, you know, ri. So, si l panse ke yon moun kapab panse yon bagay mal de li, sa ap deranje l, sa ap vrèman deranje l. Se yon trè, trè, trè bon mantalite. Paske ou toujou, kè w toujou kontan. Men, sipoze gen amelyorasyon. Tout bagay sipoze gen yon limit, pa vre? Sa k fè mwen di w ke sipoze gen yon amelyorasyon, se paske w ap wè ke moun sa a ka fè tout moun otou li konfyans. A tout bagay. You know, li pa pè pou l di w nenpòt sa ki sou kè l, li pa pè pou l di w nenpòt sekrè l, ki se yon danje. Se sa k fè mwen di w ke sipoze gen yon limit. Li trè bon pou yon moun ki sosyalis, li trè bon pou yon moun ki gen yon mantalite sosyal, men avèk amelyorasyon. Tout bagay gen sipoze gen. Au cours de la semaine, mwen gen anpil mantalite ke m pote pou nou. Mwen ta swete ke nou enjoy. Pa bliye subscribe, like, share avèk yon moun pou l kapab konprann, pou l kapab aprann lan videyo yo. Se te Labelle ki te avè nou sou sijè sa a. À la prochaine!